Kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi nou Jackie News. Nou konnen tout sa k ap pase depi se Ayisyen, Ayisyèn, sitou moun ki nan wout la, oubyen ki Meksik, ki Panama, Pewou, ebyen nenpòt sa k ap pase a, menm ke m malad, menm ke m pa ka di anpil pawòl, men depi w tande se yon mesaj ki bezwen fè pase, m ap fè tout mwayen posib pou m di de mo byen rapid paske nou se Ayisyen, nou se frè. Nou konnen, m kwè se 28 ki sot pase a la, te gen yon gwo aksidan ki fèt nan Pewou, kote yo fè konnen anviwon 24 Ayisyen mouri, malgre gen moun ki di gen plis. E sa k fè nou di anviwon. Ebyen, gen yon ti pitit, ok, ti pitit la te nan aksidan tou, selon sa otorite yo ta fè konnen, ok, li t ap pran swen. Ebyen, yo bezwen jwenn fanmi ti pitit la. Yo bezwen jwenn pwòch ti pitit la. Ebyen, m pral mete foto li, ok, m ap mete foto li nan videyo sa. M panse, ou menm ki ta renmen ede otorite yo jwenn ti pitit sa oubyen ede fanmi l jwenn li, n ap kapab pataje li jis pou nou ede yo. Paske lè yon moun rive nan pakou sa, gen moun ki pèdi madanm, gen moun ki pèdi pitit yo, e konsa tou gen fanmi ki konn detwi nan pakou a. Gen fanmi ki konn mouri nèt nan pakou a. Ann fè l ansanm. Ann nou ede m pataje, ann nou ede m fè videyo sa rive sou tande moun pou l rive, jis pou nou wè pa ki mwayen paran ti pitit sa te kapab jwenn li. Nou konnen li enpòtan chak fwa ke nou ede yon moun, ok, nou ede yon moun ki gen pwoblèm, nou ede yon fanmi k ap soufri, se kapab, se kòmsi m ta di w se tèt ou ede. Paske nou tout nou se Ayisyen, kèlkeswa jan sa ye. E nou konnen aksidan sa mete dlo nan zye anpil moun, aksidan sa fè anpil moun tris. E men, Bondye pa mwen fini li. Li bay ti pitit la lavi. Konprann, li ba l lavi. E an nou ede fanmi an, an nou ede pwòch timoun sa jwenn li. Mwen renmen nou anpil, se zanmi nou, Jackie News.